Wi, se vanyan gason nou ye, trase chemen lalibète. Tousen Kristòf kote nou ye, vin wè sa pitit ou yo ap pase. Nou te lite avèk fyète, sou kote anpil peyi etranje. An nou sonje ki moun nou ye, se san Desalin nou pote. Dominiken pran Ayisyen, travay kann pou anyen, travay tankou de chyen. Se pwòp frè yo ki trayi yo. Chante sa se pou yo, pou nou ka sonje yo. Yon ti jès pou yo, yon tandrès pou yo, yon favè pou yo, yon lonè pou yo, yon zepòl pou yo, yon pawòl pou yo, yon bonte pou yo. Mesdames et messieurs, bonsoir. Se yon plezi ankò yon fwa nou avèk ou nan Ayiti nan men nou. Ayiti nan men m, Ayiti nan men w, Ayiti nan men nou, pèp ayisyen. Jodi an se yon plezi pou mwen avèk yon privilèj ke m kapab antre lakay ou pou n kapab koze, pou n chita, pou n pale de notre cher pays, Haïti chérie. Haïti, la perle des Antilles. Ayiti, peyi zansèt nou yo te goumen pou yo te kite pou nou. Malgre tout peripesi ke peyi a pase, nou rete toujou avèk la tête haute pou nou kapab di nou se Ayisyen. Wi, nou se Ayisyen natif natal. Nou pale lang nou, nou renmen kilti nou. E se youn nan rezon jodi an mwen menm, mwen gon privilèj pou m prezante devan nou jodi an, antanke yon Ayisyen ki ta renmen fè dè choz enpòtan nan peyi li. N ap pran yon poz, n ap retounen sou ou talè konsa. Inite nou pote on chanjman. Gen moun ki panike paske yo wè n ap fè l pou l bon. Demele pye w, demele tèt ou, nou menm nou devan. Konsidere tout sa Bondye ba ou tankou yon don. Nou menm n ap fè l pou l bon, ou ap fè l pou l bon. Pa gen rezon ou ap kritike paske nou bon. Demele pye w, demele tèt ou paske nou devan. Konsidere tout sa Bondye ba ou tankou yon don. Fè yon fason pou fè Ayiti mache pi devan. Tout sa nou bezwen senpleman edikasyon ak bon tan. Plante pye bwa pou Ayiti vin pi bèl. Rale mennen vini pou Ayiti vin pi fèt. Plante pye bwa, plante pye bwa pou Ayiti vin pi bèl. Rale mennen vini pou Ayiti vin pi fèt. Twòp tèt mòn kale, twòp tèt mòn kale. Li lè pou n konsyantize, pa koupe bwa pou boule. Twòp tèt mòn kale, twòp tèt mòn kale. Li lè pou n konsyantize, pa koupe bwa pou boule. Twòp bèl fanm ap gaspiye, bezwen bwa pou yo monte. Vejetasyon nan lari k ap brase, pa gen metye. Timoun yo toutouni, san fanmi nan lari yo rete. Nou bezwen èd nan geto a, gen ijans tout bon vre. Chalè, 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 sa pran. Sa nou bezwen senpleman edikasyon ak bon tan. Plante pye bwa pou Ayiti vin pi bèl. Rale mennen vini pou Ayiti vin pi fèt. Plante pye bwa, plante pye bwa pou Ayiti vin pi bèl. Rale mennen vini pou Ayiti vin pi fèt. Twòp tèt mòn kale, twòp tèt mòn kale. Li lè pou n konsyantize, pa koupe bwa pou boule. Twòp tèt mòn kale, twòp tèt mòn kale. Li lè pou n konsyantize, pa koupe bwa pou boule. Twòp bèl fanm ap gaspiye, bezwen bwa pou yo monte. Vejetasyon nan lari k ap brase, pa gen metye. Timoun yo toutouni, san fanmi nan lari yo rete. Nou bezwen èd nan geto a, gen ijans tout bon vre. Chalè, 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 sa pran chalè. Chalè, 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 peyi m ap pran chalè. Chalè, chalè, medam twò cho, anba chalè. True Rasta bring the fire, hey, she massive, light up your lighter. Pa janm dekouraje, se True Rasta nou ye. Yo mèt di sa yo vle, Ayiti se pa n li ye. Tout sa yo di sou nou, montre nou yo jalou. Yo di nou pa pase, se ranse y ap ranse. Pou nou kapab kòmanse fè travay sou devlopman. Imajine w nan ti zòn sa a kote w rete a. Ou fè lekòl nan zòn nan. M pa pral pale lekòl tèt chat. Ayiti gen yon bann de lekòl ki fèt depi sou prezidan bann machwè. Se sou 4 tonèl yo ye toujou, timoun al lekòl. E vwala ke timoun sa a vin grandi, li vwayaje, li bliye 4 tonèl la ki te mete l kanpe a. Men li ta di li menm, li pral fè yon diferans nan peyi l. Mwen menm, se diferans sa ke m vle fè an Ayiti. Se diferans sa ke, paske rèv mwen, antanke Ayisyen, se pou mwen ale, pou mwen ede moun abitan nan peyi m. Moun k ap viv, kèlkeswa kote l rete a. Dè ke mwen menm antanke Ayisyen, dè ke mwen menm antanke sèvitè dè Ayisyen, frè m, sè m, mwen ta renmen sèvi nou. Men, lè m rive nan peyi an, mwen mete sèvis mwen depann de nou. Sètadi ke mwen vle travay de konsè avèk nou. M vle fè sa ki byen. Pa sa se rèv pa mwen. Rèv mwen se pou mwen travay, pou m fè ti zòn kote ke m soti an, ti zòn kote m rete an, pou m fè l pran yon lòt dimansyon. Menm lè ke m pa ka fè l nan zòn kote m te rete, aktyèl kote m te rete an, men m ka deplase, m al nan yon ti zòn, m achte yon ti bagay, m koumanse travay, m fè abitan an konprann valè kote l soti an. Men sa k rive, nou, antanke Ayisyen, yo fè Ayisyen yo bliye ke valè yo. E m ap gade isit, Ozetazini, kote ke gen anpil Ayisyen, ki menm refize di yo se Ayisyen. Ki refize di ke yo se Ayisyen. Men sa se yon ka deplorab. Kòman ke ou ta kab viv fò ou soti nan yon peyi, ou menm pe idantifye w antanke Ayisyen? Ou pe idantifye w antanke Ayisyen? M panse ke se yon bagay ki reyèlman, ki ineksplikab pou mwen. Paske langaj ou, fason ke w pale, li deja idantifye peyi kote w soti an. M gen plis ke 26 an m ap viv isit Ozetazini. Bondye beni m, m pa janm pèdi aksan ayisyen an. E kèlkeswa kote m rive, yo di m, Samson, ou gen yon aksan ki lou, kote l soti? M di konsa k rive, mwen se Ayisyen. E m ap rete toujou Ayisyen. Pa gen kapab chanje m antanke Ayisyen. Paske mwen menm, mwen renmen peyi m. Paske peyi m, se yon peyi ki fè m fyè de mwen antanke Ayisyen. Pou sa ke zansèt mwen yo te fè pou nou. Pou sa ke zansèt nou yo te fè. Pa gen yon bagay ke mwen menm m ta vle ankò. M pa gen yon lòt nasyon ke m te kapab ye ankò ke sèlman Ayisyen. Se Ayisyen m te ka ye sèlman. Ou konprann? E sa ki enpòtan pou mwen, mwen reyalize ke gen anpil Ayisyen, alaverite, jiska prezan, ki dan lamizè. Fò n pa, il fo ke nou pa pè di sa, gen anpil Ayisyen ki dan lamizè. Men, tande, mizè sa a, se yon mizè ke Ayisyen an te ka soti ladan l. Mwen vwayaje nan yon ti peyi yo rele Tomòd. Gade sa pou nou. Gade yon ti peyi yo rele Tomòd. Peyi an bèl, li vyèj. E vwala ke tout moun ki soti Tomòd, yo kite li, e peyi an rete, l ap debwaze, l ap depafini, e san pa gen pèsonn moun k ap fè yon bagay ladan l. M te gen chans m t al Tomòd. M t al vizite l avèk de twa zanmi. E mwen renmen zòn nan. Zòn nan fre. Ou leve lè maten, sèlman è fre ke k ap antre nan ou menm, ou santi w gen yon lòt atmosfè k ap antre lakay ou. E m panse ke m rive, tan gade sa tou, m ta renmen nou gade sa. Mwen antre yon ti zòn yo rele Leyogàn, yo rele Kafou Difò. Lè m rive Difò, e pa Difò non, e, ya, Kafou Difò. Lè m rive Difò, m antre yon ti zòn. Zòn sa a, men kòman l look. Men jèn yo, y ap jwe mab, y ap fè tout ti aktivite yo, epi y ap depafini. Men, si ke nou menm, antanke frè ayisyen, nou di ke n ap antre nan peyi nou, nou pral devlope ti zòn sa a. Ti zòn nan, lè w devlope l, ou pa al kale kò w antanke yon nèg ki soti aletranje, ki vin fè sesi, vin fè sela. Non. Ou mete w lan poul, ou mete w lan po moun k ap viv nan zòn nan. Santi angwas yo, santi doulè yo, santi pwoblèm ke y ap travèse. E nan eksperyans ke ou menm ou fè aleksteryè peyi Dayiti, imajine kòman ke ou menm ou kapab ede yo. Paske moun sa yo, yo gen yon lòt konsepsyon de ou. Pa lefèt ke yo panse ke ou se yon tip ki konnen, ou fòme, yo toujou panse ke gon fason ou kapab fè pou ede yo, pou fè yo soti nan milye kote yo ye a. Lè m di milye, m vle di ke nan sitiyasyon ke yo ye. Ayiti nan men mwen, Ayiti nan men nou. Ayiti nan men pèp ayisyen ki dwe prepare pou peyi a, paske peyi a ap tann nou. Pa gen lòt nasyon k ap vin fè l. Ayiti nan men moun ki fòme. Ayiti nan men moun ki gen konesans. Ayiti nan men m, Ayiti nan men w, Ayiti nan men nou tout. Ki sa n ap fè avèk li? Se nou, wi, ki pou ranje peyi a. Paske Ayiti cheri sa a, li kapab tounen menm jan l te ye deja a. Ayiti cheri, mwen renmen w anpil. Wi se vanyan gason nou ye, n trase chemen lalibète. Tousen.